Bonjou tout moun, nou salye tout moun trè fò, chak moun ki ap tande nou maten an, nan ti kout videyo sa, mwen salye nou trè fò. Alò, se sèvitè Bondye a, sèvitè nou apot Richard Lee, e ou ka remake ke nou pa lakay nou. Nou jis nan yon lye ke nou vin e pase yon ti tan dans la présence de Dieu. Nou gon ti solèy ki briye sou nou maten an. E nou vle pale de sonj, de moun ki ap dòmi ki wè y ap antre nan relasyon seksyèl yo. E ou dwe kanpe kont sa. E medam yo, yo gen de mari de nwi, fi yo, yo gen de medam yo, yo gen mari de nwi, mesye yo gen fanm de nwi. Aprè, lòske sa pwodui nan lavi mesye yo, souvan fwa l ba yo senti yo fè mal. E medam yo, lòske sa pwodui nan lavi yo, li ba yo sa ki rele enfeksyon, menm si ke y al lopital, y al nan doktè, y ap ba yo medikaman. Sa ap ba yo a ka soulaje, men yo p ap ka geri totalman vre. Enfeksyon toujou la. E menm si ke mari de nwi sa yo, si moun nan poko marye, li ka anpeche ke l marye, si toutfwa ke l marye, li ka anpeche ke li anfante. Se pou n di w maten an ke se pa yon aza sa ke ou menm w ap wè nan dòmi, relasyon seksyèl n ap antreprann nan dòmi, ou de batay sa. Gen moun ki malad, se depi lè l fin resevwa kou a nan dòmi an. Gon dam nou t al priye ansanm avèk li, se yon kou li wè yon mò vin ba l nan dòmi, yon sè l ki te mouri, epi bo a te paralize. Men Bondye te fè gras, nou te priye avè l, sa te mache. E gen yon dam ankò nou te jwenn 14 an ak yon maladi, se yon kalòt li te pran nan dòmi. Ebyen wè ou menm k ap pèdi batay nan dòmi dezòmè, maten an se pou pran otorite w, e bagay pou deside ou pa dakò nan lavi w. Pa dakò pou w ap antre nan rapò seksyèl, menm si demon an te pran fòm mari w. Si w wè l ap pran fòm moun ki legliz, se yon feblès ki lakay moun nan. Se sa k fè ke maten an, nou ankouraje w kanpe kont sa. Ke Bondye beni w. Abòne w avèk chanèl YouTube nou, ki se Apôtre Richard Lee, e Facebook se Pain de Vie TV, de manyè aske ou ka jwenn plis enfòmasyon an se ki konsène dosye sa. Bonjou tout moun, nou salye tout moun trè fò, chak moun ki ap tande nou maten an, nan ti kout videyo sa, mwen salye nou trè fò. Alò, se sèvitè Bondye a, sèvitè nou, Apot Richard Lee, e ou ka remake ke nou pa lakay nou. Nou jis nan yon lye ke nou vin e pase yon ti tan dans la présence de Dieu. Nou gon ti solèy ki briye sou nou maten an. E nou vle pale de sonj, de moun ki ap dòmi, ki wè y ap antre nan relasyon seksyèl yo. E ou dwe kanpe kont sa. E medam yo, yo gen de mari de nwi, fi yo, yo gen de medam yo, yo gen mari de nwi, mesye yo gen fanm de nwi. Aprè, lòske sa pwodui nan lavi mesye yo, souvan fwa l ba yo senti yo fè mal. E medam yo, lòske sa pwodui nan lavi yo, li ba yo sa ki rele enfeksyon. Menm si ke y al lopital, y al nan doktè, y ap ba yo medikaman. Sa ba yo a ka soulaje yo, men yo p ap ka geri totalman vre. Enfeksyon toujou la. E menm si ke mari de nwi sa yo, si moun nan poko marye, li ka anpeche ke l marye. Si toutfwa ke l marye, li ka anpeche ke li anfante. Se pou n di w maten an ke se pa yon aza sa ke ou menm w ap wè nan dòmi, relasyon seksyèl n ap antreprann nan dòmi yo, ou de batay sa. Gen moun ki malad, se depi lè l fin resevwa kou a nan dòmi an. Gon dam nou t al priye ansanm avèk li, se yon kou li wè yon mò vin ba l nan dòmi, yon sè l ki te mouri, epi bo a te paralize. Men Bondye te fè gras, nou te priye avè l, sa te mache. E gen yon dam ankò nou te jwenn 14 an ak yon maladi, se yon kalòt li te pran nan dòmi. Ebyen wè ou menm k ap pèdi batay nan dòmi dezòmè, maten an se pou pran otorite w, e bagay pou deside ou pa dakò nan lavi w. Pa dakò pou w ap antre nan rapò seksyèl, menm si demon an te pran fòm mari w. Si w wè l ap pran fòm moun ki legliz, se yon feblès ki lakay moun nan. Se sa k fè ke maten an, nou ankouraje w kanpe kont sa. Ke Bondye beni w. Abòne w avèk chanèl YouTube nou, ki se Apôtre Richard Lee, e Facebook se Pain de Vie TV, de manyè aske ou ka jwenn plis enfòmasyon an se ki konsène dosye sa. Ke Bondye.